Salut tout moun, jodi a se 20 jiyè 2019. Gon videyo m ta renmen prezante nou. Videyo a se an anglè li ye. Se yon sijè ke petèt nou konnen, nou tande pale de li. Nou konn tande, natirèlman, nou tande pale de wobo. Lè wobo k ap fè travay, k ap fè travay moun, ke moun ka ap fè travay ke moun konn fè, men yo fè l pi vit, pi rapid, eksetera. Men dèyè tou sa, gen yon bagay yo rele lentelijans atifisyèl. Si w fouye pi fon nan bagay, kesyon wobo a, ou tonbe nan lentelijans atifisyèl. Ebyen, se yon prezantatè nan CNN, yo rele Fareed Zakaria, se yon nèg ke m tout tan ap swiv, tou lè dimanch, m pa janm rate li. Yo bay li 2 fwa lè dimanch maten, par ayè. M toujou gade li, yo bay li a 10 zè, lè fini m kwè a 1 è ankò de laprèmidi. Ebyen yè, li te prezante yon doktè, yon medsen ki fèk ekri yon liv sur la médecine et l'intelligence artificielle. Alò, kòm medsin se yon bagay ki fèt pou enterese tout moun, paske lè w pale de medsin se lasante, e kòm entelijans atifisyèl se yon bagay ki pral afekte nou tout, ke nou vle, ke nou pa vle, alò sitou moun ki nan peyi avanse yo, kòm Etazini, Lafrans, Lalmay, eksetera, Lachin tou, fò pa bliye la grann Chin, Lachin kontinantal, ebyen, m panse se yon sijè ki fèt pou enterese nou. Bon, gon lòt aspè tou nan bagay la, poukwa l ap enterese nou, pa sèlman pou dè rezon entelektyèl, men pou kesyon pratik. Lajan k ap antre nan men nou ou ki p ap antre, travay k ap genyen ou ki p ap genyen. Paske, kòm m t ap diskite avèk yon moun yè, e se pa sèlman pwodui dè richès, alò lè m di richès, m vle di frijidè, radyo, vwati, kay, tout bagay sa yo se dè richès. Plis yon peyi pwodui, yo di l gen plis kwasans. Men, gen yon lòt bagay yo rele devlopman, se pa la menm choz, hein. Kwasans e devlopman. Devlopman se plis yon bagay, kisa w fè avèk lajan an, kijan ou fè popilasyon an, peyi a, ki bagay sosyo, lasante, tout bagay sa yo. Sa se le devlopman. La kwasans se jis ogmantasyon de richès. Wè. Ou pa bezwen konn pou ki kote lajan an ale, ki moun ki, si se yon sèl ti gwoup moun ki pran la. Se pa bagay, se kwasans. La kwasans, men le devlopman, ah non. Kwasans se yon bagay kantitatif, konbyen, men devlopman se yon bagay kalitatif. Bon, m pa ka rantre, la twò long, m pa ka rantre nan bagay sa. Bon, pou le moman, anyway. Alò, Fareed Zakaria de CNN ap entèvyouve yon medsen ki ekri yon liv sou la médecine et l'intelligence artificielle. Kounye a, une question se pose, par exemple, èske wobo yo, tout bagay, ke se entelijans atifisyèl ki pèmèt fè wobo yo, èske l pral ranplase medsen yo? Bon, lè nou gad videyo a, n ap wè repons ke misye bay la. E m p ap gate bagay la, se jis yon miz an kontèks ke m ap fè, m ap prepare teren an pou nou ka wè kisa nou pral wè, ou konprann? Yon apèsi, yon miz an kontèks. Bon, epi, jan, lè m t ap fè diskisyon an yè la avèk vwazen m lan, m di misye konsa ke, ok, m dakò, m rekonèt ke la libre entreprise, se li ki pèmèt, pa egzanp, ke Lachin vin rich konsa, e ke lè Nasyonzini, statistik Nasyonzini, se pa statistik Lachin non, yo ta ka bay manti, di ke Lachin retire ant 500 milyon e 800 milyon moun de la pauvreté. M di misye, tande, m sot nan yon peyi pòv, ekstrèmman pòv, l'un des pays les plus pauvres de la terre, Ayiti. Kounye a, si m wè yon peyi kankou Lachin reyisi fè 500 milyon moun sòti de la pauvreté, mesye, nou pa ka fè m di tò si mwen enterese nan peyi sa, pou m konn sa k ap pase. Dayè, yon peyi tou pre, tou pre nou, se Kiba. Bon, ou te genyen Fidel ki mouri, epi kounye a frè l la. Yo di ke Fidel te ideyològ, alò ke frè a, Raoul, pli pragmatik. Koumanman, kisa mo sa yo vle di? Bon, pour faire court, pou ale vit, dizon, ideyològ, se pa egzanp, ou pran moun, an pran relijyon, oke? Katolik, pwotestan, vodouyizan, bagay, islam, bagay sa. Bon, an pran sou pwotestan, katolik, Labib. Gen de moun pou yo, tout repons dans la Bible. Donk, se kòm yon ideyoloji. M pa di l bon, m pa di l pa bon. E pa sa la kesyon. Men, se sou ideyoloji a yo ye. Alò ke, yon moun ki pa ideyològ, yon moun ki pito pragmatik, se yon moun kankou, pa egzanp, Deng Xiaoping an Chin. Alò ke Mao Tse-tung, yon lòt lidè de la Chine, te ideyològ, Deng Xiaoping, ki te frape kòn avèk Mao, Deng Xiaoping di w, kite mele w si chat la nwa ou si chat la gri. Kisa k enpòtan, se ke chat la ka kenbe sourit. Les résultats. Li pa bezwen konnen kijan w fè li, les résultats, se rezilta. Ou konprann? Paske nou menm nou konn sa trè byen an Ayiti, prezidan toujou ap fè yon pakèt bèl pwomès, bèl franse, bagay. Men kot rezilta a? M bezwen wè rezilta a, rezilta. Ok? Se rezilta. Se la. Est-ce que ça marche? C'est le pragmatisme. Ideyològ, se pa pou di, pa egzanp, Mao Tse-tung te di w, il n'y a rien de plus pratique qu'une bonne théorie. Bon. M renmen ti fraz la, li bèl. Ou konprann? Teyori, ok! Fòk gen yon ti teyori, tout moun gen teyori. Ou gen teyori lè w ap fè kafe lè maten. Aprè yon sèten tan, ou vin devlope yon teyori kòman pou w fè kafe a. Lè w ap kondui, gen moun ki gen fason pa yo pou yo kondui. Se yon fòm de teyori li ye. Natirèlman, yon ti jan egzajere sans bagay la. Ok? Antouka, sonje bagay sa a. Ou konprann? Ke entèlijans atifisyèl, ke souvan yo rele l AI an anglè, Artificial Intelligence, an franse se t ap IA, ou konprann, entèlijans atifisyèl, se li ki alabaz de tout bagay ou tande y ap pale de wobo, bann bagay sa yo. Bagay entèlijans atifisyèl sa pral gen yon efè sou lekonomi. Paske wobo yo kapab pa janm fatige, yo pa nan pran yon brek pou al bwè kafe oubyen bagay, yo pa janm fatige, yo pa menm bezwen dòmi menm. Donk, yo pral pran plas yon pakèt moun. Kounye a, oke, w ap pwodui, w ap fè vwati, w ap fè refrijeratè, w ap fè oto, w ap fè radyo, w ap fè bagay. Men, sa se pwodiksyon an. Men ki moun ki pral achte l? Si moun nan p ap travay, kote li pral achte? Alò, se sa le problème de la distribution. An Chin, kounye a, kòmanse gen yon ti pwoblèm, yon ti pwoblèm d'inégalité. Gen moun ki vin ekstrèmman rich e gen moun ki rete pòv. Ozetazini, nou tande pale de 1%. 1% de la popilasyon, se li ki gen tout richès la nan men ni prèske. Alò, toujou gen pwoblèm sa, oke? Bon, pou fini, paske nou dwe bouke tande m kounye a, kite m di yon ti bagay, yon dènye ti bagay. Men kote m rive kounye a, men kote m kanpe kounye a. Si le peuple dans tous les pays, si sa yo vle a, se chyen manje chyen, gwo pwason devore ti pwason, kisa m ye mwen menm, Fritz, kisa m ye pou m ap di yo ki sa? Si se sa yo vle, ebyen, ke yo genyen li. Epi, il y a la question de la nature humaine. Est-ce que il n'est pas vrai ke moun ap toujou travay pli di si lajan ap antre nan pòch yo, plito ke s'occuper du social, de la société? Antouka, bon, ann kite sa, nou pral twò lwen. Li lè li tan pou m kòmanse videyo a. Ok? Up next, artificial intelligence threatens to put many workers in many industries on the unemployment line. But my next guest says it will not put doctors out of work, it will make them better. How so? Find out when we come back. Don't forget, if you miss a show, go to cnn.com/Fareed for a link to my iTunes. A Brookings study released in January found that 25% of American jobs face high exposure to automation and artificial intelligence. That means some 36 million workers in the US may lose their jobs to robots or computers in the future. One industry where such technology is already making huge inroads is medicine. In terms of research, busy doctors may have time to read the latest study on a given ailment, but artificial intelligence can digest every study on that illness ever published. In terms of scans, many radiologists are skilled at finding the tiniest or most obscure abnormalities. But I asked Eric Topol, a doctor and author who has written a new book called Deep Medicine, if AI might be even better at searching for trouble. Absolutely, Fareed. The key here is that machines can be trained with deep learning to see better than humans, to see things humans can't even see. So with scans, 30% of radiologists will miss something on a scan, whereas machines can be trained to get that rate down to less than 1%. So it's really important, and it's not just medical scans and slides and all the things that we are looking at with data, we can get an augmented help from machine algorithms. Now, you make this point often that it's not that the machines will replace the human beings, that they'll augment them. But when I hear that business about the scans, I think to myself, well, why do you need a radiologist if the machine is doing a better job? Well, for lots of reasons. Because you don't want to entrust a machine with a human life. Moreover, the machine has no contextual capability. All it can do is say, I saw this nodule, whereas the human factor, which is the oversight, that backup is so important to put it in perspective for that patient. Correct me if I'm wrong, but you see the machines doing a lot of what we train doctors to do now is kind of highly analytic, pattern recognition. But you're saying the machines can do that better than the humans. The humans, the doctors, need to be more life coaches, empathy. So explain what you see as the doctor of the future. Right, you nailed it. In fact, as machines get better, and it's happening fast, humans need to get more humane. They need to have that compassion. Why did people go into medicine in the first place? And here, at this juncture, we are dealing with the worst burnout and depression ever in the clinical world. So here's an opportunity, this gift of time, to offload so many of these things, to get help from machines and get back to the human bond, the human touch, the human factor. So that's what's so exciting here. If we work on this, it won't happen by default. That is, the squeeze will just continue, which got us into this bad state. But if we stand up for patients, and if we use the efficiency, productivity, the workflow, the accuracy, the speed, we can get back that human touch. And I'm excited about that opportunity. Do you think doctors are being trained like that? I mean, I think doctors still think of themselves as these hyper-rational, hyper-analytic, and that the bedside manner is, that's old-fashioned medicine. They're meant to be these brainiacs. Well, that's one of the problems. We've been selecting brainiacs, but we won't need the brainiacs on their great grade point average and the admission test scores. We need the people that are going to exude compassion. So emotional intelligence is going to become a much more precious selection criterion. One very fascinating point is that when looking at mental illnesses, you think that people might be more honest and expose their vulnerabilities more to a machine than to another human being. And there's good data to back this. Yeah, it's actually fascinating. Who would ever have thought that you would disclose your innermost secrets much more likely to an avatar than to a person? And this is very helpful because with the shortage we have of mental health professionals, it's already starting to be used to help support people. And so that's actually a welcome and surprising fact. So at the end of the day, you are very hopeful about the application of AI and computers to medicine. Well, I know what can be achieved in the near term, which is this efficiency and productivity story, without question. That's what machines are made for, and deep learning. What I'm more worried about is will we seize this opportunity? Because we may not see it for generations, if ever, again, where we have this ability to get the gift of time and turn that back inwards for patients and to bring back the patient-doctor relationship, which has eroded so much, to bring it back to the way it was 30, 40 years ago. Pleasure to have you on. Thank you so much, Fareed.